Bonjou e bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Non pa m se Yolin Clessis, ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Pa bliye si se te premye fwa ou pral tonbe sou videyo m, pa bliye abòne pou pa pèdi tout videyo nou pral n ap lage. Pou chak fwa nou lage yon videyo pou YouTube kapab notifye w. Donk, e ou menm si w te deja abòne deja, e yon sèl bagay pou w fè pou nou se ede nou pataje videyo a yon fason pou tout lòt moun kapab jwenn li. Se fason sa w kapab ede nou. Jodi a, sijè mwen pote pou nou se kijan w kapab chanje son Messenger ou. Pa bliye kenpòt kote w ye, ou nan machin, kenpòt kote w ye a, depi yon moun ekri w sou Messenger, oubyen moun nan rele w, imedyatman tout moun deja konnen se yon moun ki rele w sou Messenger paske tout Messenger yo, yo itilize yon sèl son. Kisa nou pral fè, m pral ouvè Messenger ou. Lè w fin ouvè l, li ap parèt konsa. Ou prale nan pwofil ou, w ap wè ti pwofil ou ki anlè a la, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou pral chèche e notifikasyon e son. Se la ou pral ouvè. Lè w fin ouvè l kounye a la, li di konsa, son e notifikasyon, ou pral anlè a la. Kounye a w ap ouvè, w ap wè lis son Messenger li menm li genyen si w pa t konnen. La, tout Messenger, tout moun ki gen Messenger, depi yo fè sa yo kenpòt kote a, depi yo ekri w, depi yo fè sa yo ekri w, ou tande son sa parèt konsa. Donk ou menm ki pa vle son sa pou moun pa bezwen konnen si se sou Messenger moun ekri w, paske sonido sa li, son sa li koni. Tande? Tout sa yo se son yo, ou kapab chwazi yon lòt son pou w mete. Pa egzanp, si w vle mete sa. Donk se yon fason mwen montre w ke li gen plizyè son, ou kapab chanje son an. Ou mete yon lòt son. Donk depi w klike sou li la, w ap deja wè lòt son an li menm li aktive. Donk sa vle di ke Messenger li menm li gen plizyè son, ou kapab chanje son an. Si nou kapab tounen la, w ap wè, si w al klike ladan ankò nan menm sonido e notifikasyon an, w ap wè la. Donk sa vle di sa li menm li, son sa deja aktive. Donk moun pa bezwen konnen ki son ou genyen, lè yon moun voye mesaj pou ou, si te sou Messenger eksetera. Se konsa ou kapab chanje son Messenger ou. Mèsi anpil, pa bliye abòne e pataje.